Ayisyen nan Sendomeng mele pou pi rèd. Nou pa konnen ki kote sa ap rive, nou pa konnen ki kote sa prale. Men sèl sa m konnen ke se ke kesyon depòtasyon masif ayisyen an, li ap kontinye pou pi rèd, malgre nou sonje ke sa fè dè semèn depi ke otorite ki nan tèt peyi Dayiti te voye yon delegasyon ki te pou al chita pale ansanm avèk otorite nan Repiblik Dominikèn pou te kapab mete yon pwen sou kesyon depòtasyon masif sa a. Malgre nou konnen sa fè 2 semèn de sela, e Ariel Henry, premye minis, li te voye yon delegasyon ki te gen nan tèt li Mesye Daniel Supplice pou te al chita pale ansanm avèk tout otorite dominiken ki gen a vwa ansanm avèk kesyon depòtasyon ayisyen, sitou mòd de depòtasyon ki gen pou wè ansanm avèk timoun, ki gen pou wè ansanm avèk fanm ansent, ki gen pou wè avèk fanm ki gwo vant ki pral akouche. Nou te tande deklarasyon Daniel Supplice, li te fè konnen ke li menm ansanm avèk tout delegasyon l yo, yo te chita pale ansanm avèk otorite dominiken yo, kote ke yo te mete yon pwen, yo te di kesyon bagay depòtasyon ayisyen fanm ansent lan, bagay sa fini, paske Daniel Supplice avèk pwòp pawòl li, fè konnen ke li te pale de fason trè seryez e trè kategorik ansanm avèk otorite dominiken yo pou yo te kapab mete yon pwen final nan kesyon depòte fanm ansent ki anndan lopital oubyen ki gen randevou lopital. Ajan federo dominiken rantre anndan yon lopital pou pran fanm ansent pou depòte yo. Nou pwoteste kont bagay sa a. Men selon sa n ap wè depi semèn nan la a, se ke depòtasyon fanm ansent, depòtasyon timoun, fanm ki pral akouche, li ap kontinye e nan peyi Repiblik Dominikèn. Nou pa konnen èske se o serye yo pa pran nou, yo pa pran otorite yo. Dayè, nou sonje prezidan Luis Abinader, se li menm ki se prezidan Repiblik Dominikèn nan moman n ap pale avèk ou la a, li te fè yon deklarasyon, li te fè konnen ke li pa nan dyalòg ansanm avèk Ayiti, paske nan moman an la a, li pa konnen kiyès ki nan tèt Ayiti, si se baz 400 Mawozo, si se Babekyou, li pa konnen kiyès ki otorite nan peyi Dayiti, donk li pa genyen ankenn chita pale pou l al fè avèk otorite yo. Se sa ke misye li menm li te deklare nan yon entèvyou kote ke 2 jounalis nan peyi Repiblik Dominikèn te poze l kesyon sou dosye a. E li te fè konnen ke kesyon de depòtasyon an l ap kontinye e li p ap kanpe nan wout. Malgre Daniel Supplice te vini bay bilan, li te fè konnen ke li te gentan rezoud tout pwoblèm sa yo, fanm ansent, li te gentan di ke sa a se yon vyòl avèk arete yon fanm ansent anndan yon lopital, se yon vyòl avèk respè avèk dwa moun genyen ki se son de dwa natirèl e de dwa prensipal. Donk mezanmi nou pa konnen kote sa prale. Ayisyen nan peyi Repiblik Dominikèn chak jou dè santèn de pèsòn y ap depòte ni sou bò Jimani ni sou bò Dahabong ki se youn nan 2 pi gwo fwontyè ki genyen ant Repiblik Dayiti avèk Repiblik Dominikèn. Ayisyen yo, yo dezespere, Ayisyen nan kouri, Ayisyen nan kache, e sesi, ni fanm ansent, ni timoun, yo youn pa epanye. Donk, ou menm k ap tande nou la a, kite nan kòmantè kisa w panse de jan de desizyon sa yo, malgre te genyen konvèzasyon ant 2 peyi yo, men yo wè, nou wè ke trè byen ke peyi Repiblik Dominikèn, an lokirans Prezidan Abinader ansanm avèk tout direktè migrasyon, yo pa tande ni yo pa fè ka de sa delegasyon an te al chita pale ansanm avèk yo a. Paske otomatikman mesye yo vire do yo ale e kesyon depòtasyon an li kontinye kou mèt Jan Jak. Donk, kisa w panse? Èske se yon mank de respè? Èske nou panse ke gouvènman ayisyen an se pouvwa a ke li manke, se karaktè ke li manke ki fè konfrè nou yo y ap pase mizè nan yon peyi konsa? Donk, kite yon kòmantè pou m kapab konnen opinyon w, konsa nou kapab debat nan respè youn pou lòt. Epi avan nou ale, nou pap sispann di w mèsi a ou menm ki like, ki kòmante, epi ki pataje videyo sa a. Epi n ap envite a moun ki poko fè sa, abòne a chanèl la, kite yon kòmantè, epi nan pwochen videyo yo, n ap voye yon salitasyon pou ou. Men dabò, fòk ou fè konnen ki bò w ap tande nou, nan ki zòn, nan ki peyi, pou nou kapab voye yon big up pou ou. Mèsi a ou menm ki ap sipòte nou, e nou santi nou trè satisfè pou sa, e n ap kontinye travay pou ou. Donk, n ap rewè ankò nan yon lòt videyo. À très bientôt. Bye bye.